ta sipoze voye manman w la avèk ou ki pou fè manje pou ou, ki pou cook pou ou. Mwen marye avè w, mwen pa bòn ou, mwen pa sèvant ou, mwen pa timoun ki rete avè w. E marye m marye avè w. Mwen pa dwe w pou m ap fè manje pou ou. Otomatikman ou depase limit. Maryaj se konpwomi. Toutotan w konpwomi avè m, ou bay sipò pa w fè sa pou fè, m ap la, m ap ede w. Men kon w derespekte m, ou derespekte pitit mwen, m pa pral chita la. Bagay ansyen tan w ap viv, lè manman w te fè tèl bagay, li tounen l fè tenten sa, non, tout sa w fè gen konsekans pou li. Pa gen yon lwa ki di pou m oblije rete avè w, pou m rete la anba yon maryaj, pou m pa, pou m ap fè tèt mwen soufri, non, jamè. Ce sera jamais. Ok? Sa vle di ke manman w ta sipoze la ap fè manje pou ou. Paske se yo ki kraze relasyon, se yo fè, yo, e pa yo k kraze non, se paske w vle. Se yo menm ki nan fondasyon tout sa k ap fèt, paske sa w vini, li soufle bagay pandan 2 fwa nan figi w, jou m fè fèt la, including avèk tout lòt moun k ap fè maji, yo kreye divizyon epi kounye a y ap tann. Avèk pitit ou an, kòm tout lajounen, depi w bezwen pale, se de pitit mwen w pale. Monte sou Facebook la joure m, se pa anyen ki nou de sa. Ok? Mwen panse, pitit ou an, ou on sèl grenn pitit ou gen an, se li menm pou ta worry. Paske, mari fi ke w te avè l la, ou di fi ki se sèl madanm ou, fanm ou renmen an, mesye a gon timoun 11 an ou 12 an nan kay la, on ti gason. M panse si w ta gen pou worry, fò w ta worry de sa. Li nan kay la, ti pitit ou ki gen 9 an, ki fèt fòme. Ok? M panse ke pou w ta voye zye, manman timoun nan ta sipoze di retire pitit li la paske l al travay, non sèlman ti pitit ou ap babysit, m panse ou gen plis nan basket ou pou worry ke worry de mwen, de pitit mwen. Depi w pale, se de pitit fi m yo pale. Timoun yo gen 21 an. Timoun yo, jan w vle sal yo a, yo pa sa. Ok, sa w vle fè yo pase parazit, ap fè madivin, ap dis non. My children are not doing that. M panse w gen ase nan basket ou pou worry, pou konn kòman fè ke fanm ou te fè pitit avèk li a, yon sèl grenn timoun non gen, pou l chita ap babysit epi pou li menm, pou ni mesye ni madanm al travay, pou yon timoun 11 an nan kay yon timoun whatever, pitit ou a 9 an, 10 an, pou yon timoun 12 an nan kay avè l. Ok? Pou l ap babysit de lòt timoun. Dayè, ou depase limit ou. Èske pou atitid ke w genyen ou oblije wè m? Non, w p ap janm wè m. Paske m pa pwopriyete w. Se yon relasyon ki met tèt ansanm pou l fèt. Ase blèm fanmi m. Fanmi m pa janm antre bouch mwen nan anyen. Fanmi m pa janm di anyen de relasyon m. Depi w bezwen pale, monte sou Facebook la, di betiz, jan w vle, and then just talk bad, say whatever you say. Bondye wè. Ou wè si m te mechan, m t ap mete w deyò nan kay lan lontan, m pa fè l konsa paske mwen jwe game nan yon lòt fason avèk ou. Ok, premyèman, ou vle pran pòz fou, ou fè m depanse kòb, pandan se tan fanm ou, ou menm avèk yo tout se yon plan nou genyen. Ou wè, kòm ou te di ke m ap veye w, mwen anba pye w, mwen prove you wrong. Mwen pa anba pye w, mwen p ap veye w. Ou pral monte sou Facebook la di tenten, fè sa paske pa gen anyen yo pa fè Chantal ankò, pa gen anyen ki ka ebranle m. Ou pran pòz fou, pou m ka kite kay la, ou bezwen al fè krèy. I give you space pou fè krèy. Fè krèy. So now, lè w vin sispèk ke sa w t ap jwenn nan mwen menm nan, ki pou ta fè m chita la, pou m t ap kriye, pou m ap fè menm jan avèk loser Facebook yo, medam yo k ap kriye dèyè w, fè live sou do, mwen meprize w. Ou konn sa k fè m meprize w? Because ou pa gen valè devan m ankò. Depi w derespekte m, ou derespekte pitit mwen, gen domaj ki fèt ki pa ka rekipere. Ou fè m pè w nan kay lan, tout lajounen w ap pran pòz moun fou, chita w kalonnen depi se moun ki nan kay la wòch. Ou pran pòz fou jis pou w ka pa peye po kase w. Tout moun wè byen tout langaj ou, tout pawòl ou, se kay la w bezwen pou w viv. A kisa w pral peye l? E sa fè m di w make sure just look for a job. M panse si fanmi w care pou ou vrèman, manman w ta sipoze la olye l ap babysit lòt timoun e pitit sè w yo, epi y ap rele w, y ap fè plan konplo sou do m pou afè kay. I don't care about kay, I make kay. Dayè kay la pa gen valè. Ou pa ka vini a de sachè nwa kounye a pou expect pou gen 500 000 dola. Sa se yon anbisyon ki tèlman, bagay lan tèlman lèd. So kounye a, mwen monte valè pou valè w monte a 500 000 dola. Pandan se tan, ki diferans? De sachè nwa, so se sou mwen ou vin pran elan. But m twouve sa tris, ou menm a tout fanmi w yo k ap di se kay la mwen bezwen pou m rete. M panse kòm jèn fanm, nou ta al chèche travay pou nou at least nou prepare yon kondo pou nou gen yon kondo pou kò nou, pou nou kapab pran elan. Men m pa kwè ke se sou n ap tann Chantal pou l ba nou kay. Pran kay. Mwen ba w kay la. Ou wè sa? Mwen ba w kay la, mortgage ap peye. Ou abite nan yon pil kay pou kò w. So pwoblèm ou, èske se pwoblèm krèy ou bezwen oubyen ki pwoblèm ou genyen? Ou mande krèy. Ou mande krèy. Ou di mwen sentre w. Tout moun ap gade videyo, tout sa w te konn ap fè. Ou byen. Si m te vle mete w deyò, m t ap fè l. M pa fè l men mwen fè bagay mwen yon lòt fason. M ap swiv mach ou. E mach ou m ap swiv wi, pou m montre w. Ou panse yon jou vini ou di m, oh kilè w ap tounen lakay ou m pral fè l. Non, m pa sanwont monchè, mwen gen karaktè, mwen se yon pwofesyonèl. Ou mèt vle vann mwen jan w vle vann mwen sal, m p ap janm parèt sal paske fò m apwouve l pou fè l. Ou gen anpil nan baskèt ou pou w worry. Timoun yo pa pitit ou m wè w worry plis de yo. Ou rete w ap di m ex mari m vin dèyè pale avè w. Kite mele m li dèyè pale avè w. Mande l si l ka menm parèt devan m pou m pale avè l tèlman m ap fout l yon sèl kout bout boutèy m pete tèt li. Li ka pale avèk ou paske se sa w ap fè. Depi se moun ki joure m kòmanse w di tout moun sa yo gen rezon yo. So on moun konsa a ki vizaj m pral kanpe nan figi w pou m ta nan kouche avèk ou ankò? A ki vizaj mwen pral parèt devan w? Ou pa wè chak sa w di m rete byen kalm, byen enb. Ou te panse m ta pral vin kanpe la batay avèk ou pou kay? Non, I still pay the mortgage. Ou p ap jwenn mortgage mwen late. It's up to date. Chak premye, mwen fè sa, mwen kanpe mwen peye l. Pandansetan moun lakay ou ap di w men sa pou w fè. Yo parèt, yo mete deziyon, kèlkelanswa, kit te se ex mari m ki t ap fè maji, yo fè maji, yo fè maji nan bouda yo. Ou pa wè maji an yo voye l pou l atann mwen pou te ka kenbe m la pou tiye m nan kay lan, w ap pran 2 jou prizon epi y ap ba w tout bagay, non li pa fèt konsa, si w bezwen kay pran l. Men w ladan l pou kò w la. On kay ou jwenn tou meble. Se engra ki fè sa. M al nan kot mwen di m rele polis, non m pa rele polis pou ou. Ou pa wè tout moun ki fè w mal ou di e bon moun yo ye? Tout moun ki blese w, yo rele nan kot pou ou, m al lage w. Mwen peye pou lage w. Non pa di m non please. Mwen peye, èske son stupid mwen ye? Lajan mwen pran, mwen back up finansyèman paske 35 mil dola rale nan peye bagay pou fè tretman pou ou se paske m pè se mechan w mechan. Ou a oblije ou oblije kite m depanse kòb sa pandan se tan ou pa gen anyen, se yon plan yo pran pòz moun fou, mwen menm tèt mwen ap cho, m ap chèche 10 paske mwen kè. E konsa nou ye lèzòm, lòske nou jwenn yon moun ki kè pou nou, Se moun sa n pase anba pye jiska no jou. Lontan medam yo t ap fout ou deyò. Se sa w ap chèche, w ap ting ting mwen pou m fè l. I'm not doing it. Rete nan kay la. Rete nan kay la, se kay la, sa vin montre ke kèt menn. Pou yon kay ou vle detwi yon moun, sèl sa m pa pran lò w fè. M pa pran lò pou touye m, ni pou touye pitit mwen, se sa k fè m rete. Chak tan m ale w gon mòd ou pran kraze, frape, way, way, pran pòz fou pou m ka, pou push me away. You push me away paske ou prè pou w blese m. M pap kite w tiye m. Se kay la w bezwen men m ba ou l. Poukisa manman w pa la avèk ou pou l ap sipòte w pou yo renmen w. Si yo renmen w vre, ou pa wè se kòb y ap tann? Lè w nan prizon, m pap janm rele pou m fè mete w nan prizon, non. Jamè. Lè w bay manti sa fò ke mwen ka fè yon ti klèrifikasyon. Jamè. M pa t janm fè sa. Ou nan prizon epi m ap peye avoka pou lage w. Yo di m ou malad, m al peye 35 mil dola pou fè depans pou ou. Ou engra, tout moun wè vizaj ou. Tout moun wè sou Facebook la kòman w fre. W ap di w strese nan relasyon. Tout moun wè w pa strese. Tout moun wè Chantal gen anpil pasyans kanpe dèyè do w day one, since day one. Ou nan machin w ap di gade anndan wouj tonton. Se sa ki strese. Lè w fè byen pou lòm, se konsa l remèsye w. Ou al byen avèk ex mwen pandan se tan salopri sa ta parèt devan m pou mal ke li fè m, pou sa l fè m sèlman yon sèl bagay li fè ki fè ke l pap janm wè egzistans mwen. E se menm bagay la m ap di w ankò, ou pap janm wè Chantal ankò nan vi w. Ou pap derespekte m. Mwen pa derespekte w. Pou pran fanmi w kanpe met anfas mwen. Fanmi m pa against ou. Fanmi m, tout fanmi m gen ti tèt kay yo. Wap chèche pou fè fanmi m sanble a fanmi w non paske se yo menm ki rele m ki tèks mwen, mwen pa gen anyen avèk yo, yo tèks mwen yo joure m, mwen reponn yo bak ankò. Mwen pa pwopriyete w, mwen pa pwopède w ok. Mwen pa pwopède w. Mwen marye avèk ou. Ou depase limit pa gen yon lwa ki di pou n ansanm. I think our job is done. Si w te gen yon djòb ou vin fè nan vi m li fini. Si m te gen yon djòb mwen vin fè nan vi w li fini. So, An nou, pa moun kap rele m nan pa rele m. An nou chak rete nan wout nou. Yo mete divizyon, yo vin soufle bagay paske jalouzi, pou yon fucking kay. E premye fwa map pèdi deja. M pèdi map rekòmanse ankò but ou pap ka fini lavi m. M pap janm baw opòtinite pou detwi lavi m, pou kraze lavi m. Monte sou Facebook di Chantal arete w, fè moun pran pitye pou ou non. Pran pòz wap tiye tèt ou. This is all a lie, it's all fake. Lè w fè l konsa map fè tout moun wè ke se fake. You grown, kiyès ki mare w kote w ye a la? Pou ki rezon w bezwen m la? E pa strese w di m te strese w? M ba w space pou w pa strese. Ou pa wè m ba w space pou w pa di w strese? M kwè ke ou trè stupid jan w ap jwe a men w ap chèche pou moun pran pitye pou ou. Gen pawòl ou di a bouch ou se yo k ap kondane w. Se pawòl, gen pawòl ou di, w ap veye m, ou met GPS ki mele bounda m, ki mele m. Èske w pa eseye konprann nan wi? Ou wè m veye w, m pa kè de w al nan club, w al dèyè bouzen w pran pwostitiye, fè yo monte live, fè yon bann bagay pou w ka jwenn atansyon. Ou filme tèt ou pou fanmi w panse tèlman ke w presye e montre m montre w you ain't shit in front of me anymore depi w cross the line. E sa fè m pa la. Tout sa y ap eseye fè a pou yo montre w ke tèlman enpòtan, non, ou enpòtan nan vi m toutotan w respekte m, toutotan w la avèk mwen, ou pa vle respekte m, tout moun vle derespekte m, go ahead. But mwen konnen ke m ap limite m avè w. That's why I'm not there. That's why m pa monte fè manje. That's why m pa monte fè yon seri de bagay. That's why m pa fè yo. Cause you fake, you a liar. You trying to make everybody feel that mwen feel bad. Ou konn fè manje tèlman ou kanpe w di, moun lakay ou se fè w fè tout travay lè w te piti. Kounye a yon frijidè plen vyann, plen manje, plen vyann tranpe ankò wi timoun. M pa fè l w ap tann mwen pou m vin babysit ou. Ala, ala, kòman yo di, ala kana gen plim papa. Ou nan yon gwo kay pou kò w w ap viv ladan l. M al dòmi sou chèz manman m jis pou m ka montre w ke vanite n'est que vanité. I built, I can destroy, I can lose. M ap rekòmanse ankò paske Bondye mete sa nan mwen kòm yon fanm ki vanyant. Kanpe, panse m pral kanpe nan fight avèk ou pou afè kay. No, I don't do that. I don't have to do that. Kòm nou panse se kay, bon, menm bò kay lan, w ap tann, w ap tann lajan, w ap jwenn tann 500 000 dola. M pa vle sanble menm jan avèk medam yo te fò. You don't think I have the power pou m jis vin lòt bò a, m fè mete w deyò? Non, m pa bezwen fè menm jan. M ap kale w san sentiwon. M ap kale w avèk jantiyès mwen. E ou mèt still kontinye voye tèks mande m, m ap toujou depi m gen m ap voye l ba ou. M fè bagay yo yon lòt jan paske fò w gen konsyans, fò konsyans ou klè. Ou mechan, ou expect ke mwen ta pral fè ti chen dèyè w, w ap mache ofri fanm kay, ou gen kay w ap ouvri zèl ou. M panse fanm sa, si fanm sa pa t kokorat vrèman, hihihi, e kay m ap tann, hihihi, e kay m ap tann. W ap tann kay. Kite avè l m ap pran kay. Vin pran kay. Paske sa, moun sa yo m ap toujou desann nou ba. Paske w tèlman stupid, ou pa konnen pou travay nan on ou kòm on jèn fanm, pou chèche pou wè si w ta bay tèt ou on kondo. Se menm enfo a mwen di nou si nou bezwen m rele m, m ap ba nou konsèy. N ap tann kay. N ap tann kay. Pandan 3 zan, mwen fè tout vi m, depi a 19 an, m ap achte kay, redi, fòse avèk on malere ki te nan vi m. Pou m posede kay ou menm ou poko gen 4 an, ou gentan expect ou gen 500 000 dola. Ala America dous papa. Ala America dous papa. Do you hear yourself talking? Lè w ap pale, èske w tande tèt ou k ap pale? Anbisyon ki fè w p ap janm fè efò. Anbisyon mwen menm, se, mwen pa t dwe met tèt mwen kote m mete l la. Mwen mete li paske par pitié avèk mwen di, sa yo rele a, bénéfice du doute. Mwen jis di, you know what, I think li gen potansyalite ban m kanpe dèyè l fè wout la. E jan yo di an, m pran malpwòpte m, mwen, e sa k fè tout sa w wè k ap rive m jodi a rive m. Paske fò w ka konnen antouraj ou, fanm ou pase, fanm ou ladan yo, se yon bann kokorat yo ye, yo tout, nou tout konfòtab nan fason ke n ap viv, youn ap joure lòt, fache ou di, ou pa wè jan w di yo betiz, yo toujou dèyè w, yo toujou ap ba w love, y ap voye lajan ba ou, y ap ba w tout enpòtans sa, non. I'm not the same. Plas mwen pa la, nan antouraj ou. Rete avèk kokorat ou yo, pa wè tout lajounen y ap boulin, y ap joure pou ou rebyen avèk yo, fè l. Ou konfòtab nan sa. We are two different people. Yo konfòtab nan fason sa, se sa k fè ke mwen jis tonbe yon kote m pa sipoze tonbe. And I understand it. It's gonna take time, but I'll get out. Si se kay la w bezwen m di w, m ap si, ou pa wè plan w, enben siye papye kay lan sou mwen, ban m kòman mortgage lan ye, m ap ret anba a, m ap lwe l. Tande, tande entansyon yon jèn gason. That's a shame, that's embarrassing. Lè w kanpe w pale tenten de mwen, mwen pa bezwen di w betiz menm jan w ap di an, w ap rele m bouzen, di this, di that, m ap jis montre m fè lojik mwen fè moun yo wè. Pou yon jèn gason pou kanpe w ap di ke, yon jèn gason kanpe w ap di ke m ap abite anlè a, m ap lwe de anlè yo. Come on now. Pandan 3 zan ou gentan bay tèt ou, ou achte kay 1 milyon dola, are you fucking kidding me? You want people to believe that you made the effort. But it's okay, take the credit. You did. You did. And bravo, mon frère. Bravo, you did. Now, what else do you need? Menm bò kay la. Ou ka fè sa w fè a. M pa vle sanble avè yo. M pa vle fout ou deyò ankò a san chen nwa. Mwen menm mwen fè yon lòt bagay pou montre w ke se de moun diferan nou ye. I don't have to do that. Men w gen kay lan. Fè makèt. Fè tout sa w gen pou fè. Clean li. Ou nan kay la m still ap peye clean li. M peye 250 dola chak 2 semèn. Mwen fè yon konpayi vin clean kay lan. Mortgage peye. Entènèt koupe ou rele men mwen blèm mwen. Se ti entènèt la w gen pou distrè w, pou kounye a menm fè dekonekte. M pa fè dekonekte entènèt. The internet doesn't pay, hey, fucking disconnect the internet. That's all it is. Mwen responsab de tout ak ou se yon timoun ou pa yon fucking timoun. You're a grown ass man. Just get your shit together, my nigga. Eskize m timoun. Lè w montre w ap pale mal de pitit mwen, non ou pa ka pale mal, w ap vann yo sal. Ou konn kote timoun yo ye aktyèlman? Youn nan klas lekòl. Lòt la li menm li ap fè 2 djòb, l ap travay pou Bank of America. Those children are very so much responsible, more responsible, 110% more responsible than you. Li nan travay la aktyèlman l ap ponche pou yo ka peye ti machin yo, pou yo peye ti kay yo. Timoun yo pa gen aksè nan account mwen. That's not true. Timoun yo pa mande m. They are very responsible. Even Richkov ki yon timoun ki gen 15 an, Richkov go to work every weekend. Ou konn poukisa? Se pou lè l bezwen order pizza l pou m di ke m p ap ba li, li menm li order sa l vle. Li fè 150 dola l pa semèn. That's for him. That's not for me. Mwen aprann pitit mwen kòman pou yo tout responsible. Ou konprann? Moun k ap pale tenten yo m ap vin, m ap bloke nou anyways. M pa gen tan pou sa but lè w kanpe pou w vle kanpe sal mwen byen sal mwen yes ou pa wè m, ou pa wè m ok ou te di w te bezwen espas now you have all the space that you need. Do what you gotta do. Do your shit outside. Do what you gotta do. E byen ou byen ou pa konn si w byen. Ou trè byen w ap pa chèche tout rezon pou fè moun panse ke mwen parèt lèd. Go ahead, take what you didn't build. Take what you didn't have. Nan 3 zan, 4 an, ou pa menm ko gen 4 an, ou gentan expect ou you worth a million dollars. From two black bags, 2 sachè nwa, kounye a moun lakay ou fè w konnen ke se ou menm pran pòz kredi w. Come on. Kredi ka fè w fè sa yo? On papye ou te siyen sèlman, on sèl kredi card, apre sa m pran kay, m pran kòb sou kay mwen chak jou. Jan m te di an, nou pa konn tande pale de gwo chif sa yo. 100, 185 mil, 200 mil. Se an dola n te konn pale, se te 11 dola n te konn pale. Se 20 dola, 30 dola n te konn pale. So ou expect pou vin viv avèk on moun pou vin a 2 men w 2 pye w pou website fèt pou ou, travel, machin nèf, down payment. You couldn't even sign the car by yourself on your own. I had to co-sign you. And then mwen retire l sou non m avè w kounya. Mwen kreye pwòp biznis ou, mwen montre w kòman pou m naje pou soti. I was a huge supporter paske mwen panse te gen potansyalite. But sa w ap remèt la jodi an, m still pa di pa gen potansyalite. You can do better. You can do you. You can do a lot with your life. Ou pa bezwen detwi m, panse w ap detwi m se sa k pral kraze m, ou pa ka kraze m. Monte Facebook chak jou di m betiz. People have to get used to it. I have to let people know. Get used to it. I have to have people get used to it. Tout sa w fè a se plan, pran pòz w ap tiye tèt ou jis pou m ka vini. M pa madè nan vi w. Moun ki madè k ap fè tèt ou an di si w divòse w ap jwenn. Sa se, kòman yo di sa, anbisyon, man. Ou pa ka gen anbisyon pandan se tan m ap fè wout avè w, m ap fè lawout avè w. Tout abiye w abiye, tout rad ou chanje, ou kounye a tout ou ka jwenn rad pou w ap brile. Lè w konn vin lòt bò a jan w di w nan ti basement ou, pa gen heat. E di m di, no, you can't live like that. Kè m konn fè m mal lè w ap leve 7 è di maten. That's why mwen di ke as long as you can work, fè pwomosyon to take care of you, take care of your mom, take care of your family. Paske se ou menm ki parèt tèt fanmi w. So ou bezwen parèt tèt fanmi w ankò sou do, eskize m, sou do koko Chantal. M di, don't worry, I'm always gonna take care of the bills. Ou wè, ou konn sa k fè m parèt, ou konn sa k fè sa yo pa afekte m, mwen di w, yes, al chèche yon travay ou fè pou sipòte m, paske bill yo too much, you live there. I don't, m pa dwe w. Ou pa dwe m non pli. Le plus souvent, se yo di se gason ki sipoze yon provider. Mwen pa believe nan bullshit sa. Mwen believe si nou met tèt ansanm, nou travay ansanm, n ap fè mye. Please, pa rele m whoever's calling me. M panse n ap fè mye, but lè w monte sou entènèt, w ap sal mwen. Come on, man. People can see. Tout bèl abiman, moun wè w fistre. Ou wè se manti, ou konnen se manti. Ou konnen se manti, ou pa fistre. Ou konnen ou fè mye. Kè m konn ap fè m mal. Gen de lè timoun gen de fredi nan Boston. Pou wè yon moun ap monte pou l ap di m, mwen frèt, fredi anfòm mwen. Ou vin kòmsi tèlman mwen wè, mwen jwe nan feblès la, mwen di, you know what? Just make sure you do pwomosyon to get, as long as you can take care of you, you can do something. Lè w ka sipòte mwen, w a ban mwen. Lè w ka ban mwen, w a ban mwen. Mwen pa blese paske up until today mwen kanpe, I'm still standing. Depi jiyè, nan ki mwa nou ye? Depi an janvye m konnen ke m konnen w te fè yon, m konnen w te fè, ou te bay kòb. Apre sa, si son te nan k ap peye m, mwen fè yo voye kòb lan ba ou. Ok, paske Zelle, m pa t gen Bank of America, mwen itilize lòt enstitisyon, epi tou.